Non pa m se Mackenson Saint Louis. Bon, jiskaprezan m pa konn poukisa m la paske yon moto m t ap ranje madi ki te 17 me, bò dlo Matino, e gade m gade m wè 2 ajan pase, yo di pou m ankonpanye yo pou m desann nan SDPJ. M di pa gen pwoblèm paske m konnen m pa gen pwoblèm avèk chèf. M di pa gen pwoblèm, m desann. Epi jounen jodi an la m wè m la toujou, m pa konnen poukisa non. E ki kote w t ap viv? Bon, m t ap viv Kanaran, 3 C. Kounye a la menm gen, pandan m gen pitit mwen isit nan men manman m, kounye a la m desann isit, m vin wè pitit mwen epi madanm mwen tou desann ansanm avè m a yon lòt tifi m te gen Pòtoprens, nou vini epi kounye a la nou vin nan e taksi m fè bò isi a, apre sa m pa konnen anyen ankò non. Ki enfliyans ou gen ak gang Viv Ansanm yo? Bon, m pa gen okenn enfliyans avè yo non mwen, sa fè m ret Kanaran e paske nan zòn nan m gon ti kay nan zòn nan. Kounye a jan m vin wè bagay la ye, m wè paske m pa vle pou m peye pou koupab. Kounye a m pran madanm mwen a tout pitit mwen, m vin viv nan peyi m bò kay manman m paske m pa fè ankenn mal nan peyi m. E tou, m konn bagay sa yo pa bon, m pa t ap janm ka fè ankenn anyen ladan yo epi m vin viv kay manman m. Èske depi lè yo arete w la, yo pa janm di w pou ki rezon yo arete w? Bon, e paske yo di m si m pa konn yon sèten de Jeff. E m te konn fè taksi nan zòn nan. E lè misye te konn fè taksi tou, m te konn wè misye nan liy nan, l ap regle afè pa l, epi mwen menm m ap regle afè taksi pa m tou. Apre sa, m pa konn anyen de sitwayen an non. Ou pa t gen okenn lyen zanmitay avèk Jeff? Non. Non, non. Depi ki lè ou vin Jeremi? M gen 3 zan depi m vin isit. M vin desanm 2022 isit. Ki lòt non ou genyen apa de non sa ou sot di la? Non, mwen menm lè m isit yo rele m Ti Koka, nan peyi m la Matino, epi mwen menm menm lè m Pòtoprens se non Mackenson m genyen, apre sa m pa gen okenn lòt non ankò. Nan foto ki te pibliye, yo di ke ou te ankouraje yo gade nan, èske ou konn presize sa? Non, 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 m pa konn anyen nan bagay sa yo, e taksi m konn fè, m pa konn anyen nan bagay konsa. Pandan w vini la, kisa yo repwoche w menm? Bon, yo di m si m pa t konn bay Jeff gidon, e m konnen m pa t, lè l vin nan mouvman bagay sa yo, m pa konn anyen de li menm, epi mwen menm tou, avèk bagay de pitit mwen m regle, tankou lè m pa gen moto, moto m an pàn m ka al pran yon jounen mason, apre sa m pa konn anyen de misye ankò non. Sa k te koz dirèkteman ou soti ou kite Kanaran epi pou w vin isi? Paske madanm mwen te di m, li te di m ann al Okap, m wè m pa gen moun Okap, kounye a la m di non, bon depi yon zòn ou pa konn konèt ladan l ou pa sipoze al ladan l, epi kounye a la mwen menm m di e lan peyi m ap vini, e manman m tou te peye machin li vin dèyè m Pòtoprens ak tout madanm mwen ak tifi ak ki Pòtoprens lan, epi m tou vin viv anba pye manman m. Èske w pa t ap fonksyone nan il avan? Non. Èske se pou la premyè fwa lapolis menm arive arete w? Bon, wi, premye fwa m wè sa wi. Apre sa, e bagay tankou lè m te timoun, m te konn nan waf la la, paske e nan waf la m te leve bagay timoun, kounye a lè m kòmanse gen lespri, m kite afè bagay waf epi m repliye m vin gen pitit a madanm, m viv de responsab madanm mwen a pitit mwen. Kote w te jwenn zam sa ou te fè foto ansanm avèk li a? Mwen menm, m pa konn bagay konsa chèf la. Èske w pa t konn fonksyone dwòg la vre? Non. E taksi m konn fè. Lè m fè taksi, m konn. Ak zam ou kenbe? Non, m pa konn bagay sa chèf la. Ou pa konn kenbe zam? Non, m pa konn bagay sa. Pase men w nan aparèy la. M pa konn bagay sa jiskaprezan. Paske e taksi m fè, m pa fè de jan bagay sa. Yon bagay m gentan konnen ki p ap bon pou sosyete a, m pa t ap janm ka foure tèt mwen ladan l. Foto nou wè ki pibliye sou Facebook lan, se dirèkteman ou menm? Bon, m pa konnen non jiskaprezan. M pa konnen. Daprè ou menm, èske se ta yon montaj yo ta fè, yo ta pran yon galil e yo pase nan kou w oubyen nan foto w, yo ta lage sou rezo a? Bon, m pa konnen. Jiskaprezan, m pa konn sa. Yon moun ki sanble avè w? Bon, m pa konnen, chèf mwen. Ok, kòm etan done ke lapolis arete w e ou prezante devan laprès, kisa w ta renmen SDPJ fè pou ou? Bon, pou mwen menm, sa m ta renmen pou yo fè pou mwen, pou yo voye m al viv a pitit mwen, paske e afè de bagay pitit mwen, madanm mwen, e yo m konnen. Jodi a ban m 8 jou depi m kite yo, m pa konn sa yo manje, m pa konn sa yo bwè jiskaprezan. Paske mwen menm, e de pitit mwen, madanm mwen, m fonksyone. E m la kèk jou tou, si m te gen yon bagay de mwen menm, nou t ap jwenn plizyè moun ki vin la, ki vin pot rapò pou mwen, bagay sa yo. M pa konn anyen de bagay sa yo. Konbyen pitit ou genyen? M gen 3 pitit, 2 ti gason, yon ti fi. Ou gen 3 zan w ap viv, ou di ou vin viv isit. Wi. E nou konnen depi avan 3 zan, e kòman tout bagay yo te gentan dejele. Kòman ou menm ou t ap fonksyone pandan w te dèyè a? Lè m te dèyè a, m te toujou konn ap fè taksi. M vin rive, manman m di m jan bagay yo ye a la, li pa bon, li p ap bon pou mwen si tankou l ta vin pi cho, a vle di bat pandan gen machin k ap fonksyone, vin lakay ou, e sa fè li menm tou pran lajan l, li peye kòb li, li vin dèyè m, depi lè a menm, menm moto m gen an men l an pàn anlè lakay la, la m tou ret lakay mwen. Ki eksplikasyon w kapab ban nou de Jeff Kanara? Bon, m pa ka ban nou okenn esplikasyon de li menm non, paske m pa konn anyen de li menm. Ok. Èske sa pa janm rive yon fwa nèg yo tante fòse w e kenbe yon galil nan men w? Non, bon e kou m pran nan men nèg yo. Ou wè nèg sa yo m sibi anba men yo deja. Paske m te gon moto chouchou tou nèf yo te ban mwen kontra, lè nèg yo te vle pou l pran l, mwen menm menm tou mèt moto a te gentan benyen moto a, li ban mwen pou m fonksyone, menm kou m te gentan pran nan men nèg sa yo. M pa konn anyen de nèg sa yo. Ou sot di nou 2 pawòl la wi. Premyèman ou di nan lè yo arete w la se yon moto ou t ap ranje, nèg yo arete w, se sa? Sa e bò lakay mwen la. Epi, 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 epi toudenkou ou di nou e depi w vin la w ap fonksyone, donk ou vin sanse bloke la pa rapò avèk moto w ki an pàn. Si w konn ranje moto, èske moto, ki, kòman fè moto w li menm an pàn? Moto a m di w m t ap ranje a, men kisa? Li te mal pou rale gaz. Vàn nan pa t bon, m mennik pran yon ajistab bò kote yon mekanisyen bò dlo a, mennik menm kote a tou m ap ranje pou m retire kras ki nan vàn moto a, e menm kote a tou y arete m. Men pou kiyès? Gade yo te fè foto avè l la. Ki kote, kote l ye kounye a? M pa konn anyen de bagay sa chèf mwen. E m pa konn fè foto, m pa konn manyen bagay sa yo jiska prezan. Talè ou sot pale de nèg yo. De ki nèg w ap pale? Bon, lè m di nèg yo, nèg Kanaran. A palan de Jeff, mwen menm jiskaprezan m gen kay lòt bò a. M pa ka bay okenn manti. M gen kay lòt bò a, men ti kay m gen yon ti kay tòl li ye. M pa konn anyen de nèg sa yo. Men m te konn fè taksi lan lè misye te konn ap fè taksi lan liy nan tou. Li nan bout anba, epi mwen menm nan tèt kafou a, li anfas komisarya. Apre sa m pa konn anyen de nèg sa yo. Èske nan fè taksi yo pa t konn ba nèg yo gidon jan w konn di la? Non. Jiskaprezan. Pa t gen okenn gang ou te afilye avèk pou fè gidon, lavwa? Okenn jou. M gentan konn bagay sa pa bon m pa t ap janm fè l. M konn yon vis ke l ye m pa t ap janm fè l chèf mwen. Men gade, egzakteman, ou pa konn bwè, ou pa konn fimen pou di pandan ou ta bwè oubyen ou ta fimen, on lè on nèg annik pase, on gade l nan kou san w pa konnen, ou pa konn. Non chèf mwen. Ou pa bwè, ou pa fimen. M bwè ti gwòg mwen se ou sa. Ben, daprè sa w di la, daprè sa w di la, tout sa yo di yo, tout sa yo ta repwoche w yo, se ta fo. M pa konn anyen de yo menm. Apre de ti taksi m te konn fè nan zòn nan, m pa konn anyen ladan l ankò.